Hey, zanmi pa m, sa k ap fèt? Nou tounen ankò avèk Lajan Talks. E lè kisa m ka fè avèk lajan m nan moman kowonaviris sa, oubyen tou kòman m ka jere lajan m nan moman nou ye la? E se kesyon sa nou pral eseye debat avè nou pou nou wè si nou ka eseye reponn. Men, avan m ta kòmanse reponn kesyon sa, fò m ta raple nou ke mwen menm Ley, mwen pa yon avoka, ni m pa yon CPA tou, ou konprann? E so, tout sa m pral pataje avè nou a se opinyon pèsonèl pa m, e ke ou menm, ou ka pran sa m di a, ou analize l, ou ka menm rive konsilte yon pwofesyonèl avan ou kòmanse aplike sa m di w la. Ou konprann? Alright, cool. So, jan m t ap eksplike nou nan youn nan videyo m te fè tou dènyèman yo, nou ka wè kowonaviris la li menm li vin afekte finans tout moun nèt. Men, si w ap byen gade, moun ki afekte yo ka prèske divize yo nan 2 kategori. E premye kategori a, malerezman, se moun ki afekte nan yon fason negatif. Tankou pa egzanp, gen plizyè moun ki pèdi travay yo, oubyen tou gen moun ki pa ka soti pou yo rantre kòb pou fanmi yo paske yo pa ka fò yo rete chita lakay yo. E konsa tou, dezyèm kategori a, w ap wè gen yon pakèt moun, m ta di w se prèske se yon ti evenman konsa yo t ap tann, e pou yo ka kòmanse pran avantaj, pou yo ka kòmanse envesti e lajan yo pou yo ka fè kòb. E dayè, Etazini se yon peyi kapitalis li ye, so toujou gen yon pakèt opòtinite e pou moun k ap chèche, pou moun ki konn sa y ap fè a. So, w ap wè gen yon pakèt moun e k ap chèche mawon pou yo chanje, pou yo kòmanse envesti, pou yo atake, y ap chanje taktik yo. E, pa egzanp, moun ki te kanpe an 4-4-2 ap vin chanje fòmasyon an 4-3-3 Barcelone, sa k te an 4-5-1 ap chanje an 4-4-2. Poukisa? Pou yo ka wè kòman yo ka envesti, kòman yo ka kòmanse atake e pou yo ka fè lajan. E so, sou Lajan Talks, nou gen pou nou ede tou lè 2 moun sa yo, tou lè 2 kategori sa yo, ni moun ki afekte negativman yo, tankou si w pèdi travay ou, gen plizyè ti enfòmasyon e nou gen pou nou pataje avè w ki ka ede nou. E si ou menm tou, ou nan lòt kategori a, e si pou ou menm gras a Dye, ou still gen travay ou, oubyen ou gen yon ti kòb sere, ou ta kòmanse, w ap mande tèt ou nan kisa m ta kòmanse envesti, oubyen kijan m ka kòmanse envesti lajan pou m ka fè, pou m ka pran avantaj de tout opòtinite ki genyen yo. E sou Lajan Talks, n ap la pou ou, nou pral kòmanse kèk, n ap fè de twa kèk videyo e ki pral kòmanse pale nou kòman oubyen nan kisa e ou ka kòmanse envesti lajan w egzakteman e pou ka kòmanse pran avantaj de opòtinite ki ofri nan moman sa n ap pale a la. E dènye bagay la tou, poukisa oubyen e poukisa kounye a la se yon moman e perfect time e kòman m ta di perfect time menm e on non on bon moman. On bon tan pou ta kòmanse envesti lajan w. E so, rale chèz ou, vin chita, vin branche sou Lajan Talks pou n ka fè, pou n ka vin diskite.